Kote ti John nan? Kot ti nèg k ap travay isit la? Sa w ap fè la? Ou fè netwayaj deyò a? Matant, netwaye m ap netwaye. Eta sa, ou pa janm chanje ou menm. Alò tab sa siye la, gade, gade. Gade, sa ou pa ka fè. Sa w itil ou menm, ou pa itil tèt ou anyen? Depi maten li kenbe yon zo bwa bale nan men l mande l sa l ap itil. Woy, konsa moun bale? Men madanm, kouman se bagay la madanm nan di m pa siye l mezanmi. Ou siye l pou ou ka itil anyen ou menm, ou itil tèt ou anyen? Jou an lè a e konsa w ap mouri. Antouka, bebe! Wi cheri! M ap sòti wi, mwen sòti, m pral di yon bagay, epi tou, m kite bagay la sou tab la pou ou, m kite dejene a sou tab la pou ou, m ap vini. Lè m vini m ka fè yon spaghetti pou ou. Enben oke bebe, mèsi, m ap leve kounya. Ebyen dakò. Ya. Monchè se sa m di w, se sa m di w enhen. An m tande madanm mwen genlè soti la wi, li genlè soti m tande vwa l di m li soti. Non monchè nou pa ka fè anyen pou peyi a mèt la, nou pa ka fè anyen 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 pou peyi sa. Peyi sa nou pa ka fè anyen pou li. Sistèm sa mèt la se yon sistèm menm si n ap goumen pou li vre, manti, nèg yo konnen yo pa ka fè anyen pou li. Imajine w mèt la. Menm si sa pa deranje m jere yon 1000 goud chak mwa pou yo siveye l. Egare m ye menn. E pa konsa sistèm nan fonksyone menn. Pa bay la zanmi. Tout nèg konn sa y ap fè nan peyi sa. Tout moun konn pouvwa mèt la. Nèg sa yo gen twòp pouvwa nan men yo. Ale depi nèg la senatè l depite mèt la li panse se wa l ye. Non mèt la bagay yo pa ka konsa. Nan peyi chili mèt la. Lè nap gade mèt la, nap swiv nouvèl yo mèt la. Se prezidan ki mete minis yo mèt la. Ou konprann? Prezidan ki met minis. Minis lan fè yon erè, prezidan gen pouvwa pou l retire l. Men dat pa gen minis anba a la mèt la. Dat nou pa ka gen yon minis anba a la. Chak yo voye minis lan anba a la, yo koupe tèt li. A vle di dil la pa fèt. Pa janm ka gon gouvènman. Enben n ap toujou nan sa n ye a e. Enben monchè frè m pa gen pwoblèm non ou konnen depi m ap pale avè w menn m p ap manke rete menn. Hahaha A ou konn bagay yo. Madanm nan la, ou konnen. N ap gade anwo, n ap gade anwo, n ap gade anba. M tande l soti la, m pa konnen non. M pa menm kwè si m ap gentan kwaze avè l menm anvan m ale la. Enben oke patizan, m pa gen pwoblèm frè m. Ya. Pase bòn jounen. N ap pale, oswa m pa konnen si n ap wè pita. Anfòm frè m. Ya. Ya, ya. Ou tande, m ap vini. Madanm sa menm tout jounen l ap soti. Men manje li pap ban mwen. E jis aprè midi pou l ap ban mwen yon ti bagay. Jis aprè midi. Men kounye a li kite manje pou mesye a pa kite anyen. Jòj, maten an leve pa ban m anyen, m ap kite pen an blanch. Avan patwon an vini la. E, Ti John, ou fin fè travay? M prèske fini. E, kisa w ap fè la? M pa tande bri w non. M ap siye bagay yo. A, enben oke. Ou wè madanm nan te kite manje pou mwen? M wè l kite yon ti bagay sou tab la pou ou la. Oke, m ap vini. Oke, pa gen pwoblèm. Oh, Johnny, sa k pase? Ou fini? M pral fini la wi. Bon, manje m sou tab la pou w ap siye toujou la. Ah, eskize patwon. Ou te siye machin nan anba a? Wi, mwen te lave. Piga m desann m pa wè machin nan siye non, frè. Tout bagay anfòm, patwon. Ok, m ta swete sa. Kot madanm mwen an la? M te wè l soti la, m pa konn kote l ale non. Ah. Oh! Sa bagay sa ye? Kisa patwon? Bagay sa? M pa konnen, m t ap fè travay la, madanm nan te kite, te mete l la pou apre sa m. Gen chat bò isit la? M pa konnen. Èske w konn wè bèt antre la? Sèl lòt jou te gon ti chat ki te antre la, apre sa m pa janm. Men sa pa posib mèt la, m pa kwè madanm mwen t ap kite sa pou mwen. Enben mwen m pa konnen non.